Mèsi, nou kapab chita. Piske sèvitè a te gentan priye pou mesaj la, nou pa bezwen lapriyè ankò. Sijè ke nou va pataje ansanm avèk ou maten an, se Lajenès anfas reyalite lavi a. Lajenès anfas reyalite lavi a. Reyalite lavi a i sou plizyè fòm. Li prezante sou plizyè sans. Men, nan kèk minit ke nou genyen, nou va wè ansanm avèk ou. Lajenès fas o plezi. Lajenès face à la spiritualité divine et enfin la jeunesse face à l'avenir. La jeunesse face au plaisir, lè nou li nan Ecclésiaste chapit 5 vèsè 17 a 19, yo prezante jèn nan kòm yon moun ki la pou fè tout sa l gen pou l fè pandan li byen djanm, pandan ke tout foug li sou li, pou l patisipe nan tout sa l gen pou l patisipe. Du point de vue social, antanke jèn, ou gen dwa patisipe nan tout aktivite sosyal. Antanke jèn, antanke jèn kretyen nan aktivite sosyal yo, Labib menm li bay nou pinga. Lè nou li nan 1 Jan 2 vèsè 15, li di, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Se vre, antanke jèn, nou aple pou nou viv lavi nou. Bondye rele nou pou nou viv dan lajwa. Nou dwe viv dan lajwa, men se kòman w ap viv jwa ke w ap viv la. E w ap wè nan Eklezyas 12 vèsè premye, nan fen vèsè premye a, li di, men konnen pou tout bagay sa yo antanke jèn, ou livre kè w nan jwa a, konnen Bondye pral rele w an jijman. Jounen jodi a, gen anpil jèn ki legliz, anpil jèn paran yo te mennen yo legliz, men ki pa konnen poukisa paran yo te mennen yo legliz. Se vre, gen anpil nan yo ki fèt nan levanjil, ki grandi nan levanjil, men yo pa konnen poukisa yo legliz. W ap wè jèn nan livre tèt li nan tout bagay nan mond sa. Jèn nan di w li pa pwoblèm pou m souye tèt mwen avèk alkowòl, Bondye p ap gentan pini m pou sa. Bon, gen pawòl m konn tande y ap di nan mond la, menm jèn kretyen konn ap repete l, yo di kite yo jwi lavi yo, yo pa konn kilè yo prale. Pandan w pa konn kilè w prale, pandan w ap jwi lavi w la, fò w reflechi a Kreyatè. Reflechi a moun ki te voye w sou tè sa. Ki misyon w te vin ranpli sou tè sa. Gen anpil jèn ki legliz. Yo vin legliz pou vin legliz, men antanke jèn, jan y ap viv du point de vue social, ou ka di moun sa a, li pa legliz. Moun sa a, nan jan ke l ap viv, jan ke l ap konpòte, nan ak tip de moun ke l ap fwote, ou ka di moun sa a, se pa yon moun k ap swiv Kris tout bon vre. Se yon moun k ap swiv kouran moun ki vin legliz. Tande byen wi. Se yon moun k ap swiv kouran moun ki vin legliz, men se pa yon moun k ap swiv Kris. Yon moun ki vin legliz paske l wè sè Ann-Rose vin legliz, yon moun ki vin legliz paske l wè frè Chebe vin legliz, li p ap gen menm foug avèk frè Chebe pou l sèvi Bondye. Li p ap gen menm angouman frè a genyen pou l sèvi Bondye paske li pa konn sa k rele Bondye a. Se vre l tande pale de Bondye, men li pa konn sa k rele Bondye. Men maten an, m vle di w, pandan ke Labib, Labib menm, li di fòk nou viv dan lajwa, fòk nou viv nan plezi. Men ki sòt de plezi antanke jèn w ap viv nan li menm? Èske plezi w ap viv ladan l nan, èske se plezi kote ke Bondye pran pa ladan? Èske plezi ou manifeste dezi w pou li a, èske le Sentespri de Dye viv anndan l? M konn tande anpil jèn ki konn ap pale, e m te menm arive fè fas a yon jèn ki di m ke si w al benyen nan lanmè se yon peche. Donk, mwen menm nan alizyon ke m te fè ansanm avèk li, m te moutre l ke lanmè a se Bondye ki kreye l. Men se kòman m pral benyen nan lanmè a? Kijan m pral benyen nan lanmè a? Ak ki gwoup moun ke m pral benyen? M ka leve jodi a, di m al fè ti kouri, m rive m benyen. M gen yon gwoup moun n al benyen nan respè yonn pou lòt. Men, li diferan de yon gwoup moun ki leve, gen tout kalite bwason, sa k ap fimen, sa k ap bwè, tout vi. Epi, pou m di mwen menm antanke kretyen, m pral mete m nan mitan moun sa yo, menm ke m ta vle gade etikèt kretyen m genyen an, men moun ki ap gade m, y ap wè m pa kretyen vre. Ou wè menm moun ki pa kretyen an, ou vin nan mitan l nan, l ap poze w kesyon sa. L ap di, m konnen se kretyen w ye, sa w ap fè la? L ap di, m konnen se moun k ap priye w ye, ou legliz, sa w ap fè la? Pandan ke nou ap viv lavi nou sou tè sa, nou ka pran plezi nou. Men plezi nou dwe pran, nou dwe pran l pou Bondye pran plezi ladan l. Men se pa yon rezon pou le Sentespri de Dye ekate nou. E lè Lespri Bondye ekate w, gen anpil bagay ki ka rive w. Antanke jèn, Lavi nou, nou dwe prepare lavi nou depi kounye a. Ou dwe prepare vi ou depi jodi a, paske nous sommes au matin de notre vie. Avant que le soir arrive, nous devons nous préparer davantage. La jeunesse face à la spiritualité divine. La spiritualité divine, se sa ki gen awè avèk vi spirityèl nou à l'égard de Dieu. M byen di la spiritualité divine. Antan ke jèn ki di nou se kretyen, gen yon fason nou dwe mennen lavi nou antanke kretyen. Gen yon jan ke nou dwe viv lavi nou e imaj ke n ap reflete nan lavi nou an, li dwe fè Bondye plezi. Lè nou li nan Galat chapit 5 vèsè 22, Labib prezante nou men ki fwi lespri Bondye bay. Antanke jèn ki di nou ap swiv Kris, jèn ki legliz, gen fwi nou dwe kite pou grandi nan nou menm. Labib pale de lamou. Lamou se youn nan fwi ki dwe grandi nan nou menm. Yo pale de gran, 3 gran tip de lamou. Gen lamou agapè, gen lamou efe, gen lamou ewotik, gen lamou filyal. Lamou agapè, se lanmou antre Mwen menm avèk Bondye. Lanmou manman m genyen pou mwen. Lanmou filyal, se yon lanmou m dwe genyen pou tout moun. E lanmou ewotik, se yon lanmou etwat, kote de moun ki ap viv, kote de moun ki ini yo dans le lien du mariage, pou moun sa yo, yo viv yon vi a de. Sa se lanmou ewotik. Men Labib pale de lanmou, li pa fè alizyon pou l fè diferans, pou l di men ki tip de lanmou. Men Bondye mande pou nou viv yon vi damou, puiske li menm li son Dye damou, e pa lanmou ke l genyen pou nou, li voye sèl pitit li, Jezikri, vin mouri pou nou, nou dwe genyen lanmou anndan kè nou tou. Nou dwe kite fwi sa a li grandi nan lavi nou depi nou jèn. Fwi sa a li dwe grandi anndan nou. Labib osi pale de lajwa. M sot ap di l talè a, antanke jèn, ou pa dwe ap viv yon vi kote ke lavi w ou strese. Ou pa dwe ap viv yon vi kote ke ou ap viv yon vi ou pa janm gon kè kontan vre. Fòk ou chèche yon mwayen pou kè w lib, pou w toujou viv dan lajwa. Yonn nan bagay ki konn rann dèfwa nou pa viv dan lajwa depi nou jèn, Pa mwayen de frekantasyon ke nou fè anpil fwa. Pa mwayen de chwa ke nou fè anpil fwa. Anpil fwa nou pa kite Bondye chwazi pou nou. Se nou menm ki al foure men nou ki chwazi, epi ki pral rann ou soufri pou tout rès vi w. Menm ke w ta vle jwenn yon moun ki mete lajwa nan kè w, li p ap janm sifi vre, paske gen youn ki te deja teri lajwa anndan w deja. E sa k fè li toujou bon pou kite se Bondye k foure men pou ou antanke jèn kretyen. Se vre, ou bèl, ou bèl timoun, ou bo ti gason. Gen pil moun ki ka toujou vle wè w, ki ka toujou vle pale avè w, ki ka toujou genyen w, vle genyen w nan vi yo. Men, fòk ou kite Bondye poze men pou ou. Se pa ou ki pou al tonbe fè chwa. Epi lè ou gade nan mont ou, ou wè l onzè, li prèske minwi. Nan onzè prèske minwi, ou gentan fè 25 chwa deja, e pa gen yonn ki rete. E sa k nan men w la, li kandida pou l ale. Se yonn nan rezon ki fè antanke jèn kretyen, nan chwa ke nou ap fè yo, nou dwe mete Bondye devan. Jounen jodi a, timoun nan gen 15, 16 an, li gentan ap fè chwa. Sa w konnen w pral di? Kisa w konnen w pral di? Ou gentan ap fè chwa. M pa gen pwoblèm ou fè yon chwa, ou di bon, m chwazi pou m al nan medsin. M chwazi pou m al nan teyoloji. M chwazi pou m yon mekanisyen. Men, ou pral di, monchè, laj m ye a, laj ap avanse san mwen, ki laj ou 16 an, ou di fò w gon moun nan vi ou. Kisa w konnen w pral di? Epi nan 16 an an, lè w gade lè w rive nan 20 an, ou gentan fè 5 chwa. Ou gentan fè 5 chwa, ou nan 20 an. Ou poko menm rive nan 30 an, ou pa konnen nan 30 an konbyen l ap ye. Ou pa konn nan 30 an konbyen l ap ye. Ou dwe chita pou reflechi a lavi yo, pou di nan laj ke m ye la a, se pou m fokis sou lekòl mwen. Se pou m pran tan m pou m chita pou m aprann. Paske granmoun nan k ap bo w la, cheve a kòmanse blanch. Gon lè k ap rive li p ap bo ankò. Men se ou pwofite pran sa w pran an. Silvouple tonbe l mouri. Sa w pral fè? M vle di nou jounen jodi a, yonn nan bagay ki koz legliz jounen jodi a vin pèdi valè, anpil paran lakoz. Nan oryantasyon nou bay timoun yo, nan edikasyon familyal yo kounye a ki febli, e koz tou nou pap vin nan etid biblik pou nou aprann la parole de Dieu. Nou toujou di m jèn ma gen tan. Epi lè w gade nan mont la, 11 è 59, minwi boul pral kwaze. Lè m pale de 11 è 59 minwi boul pral kwaze, lè sa w gentan fin granmoun. Tout sa w pral aprann yo, yo pral desann, yo p ap rete vre. Paske lòm genyen 2 etap nan lavi yo. Etap de levolisyon e etap de lenvolisyon. Levolisyon se etap kote w ap pwogrese sou tout pwen de vi. Lenvolisyon se etap kote w ap regrese. W ap wè kote w ap pwogrese, w ap gade fizikman, ou vin gwo, ou vin bèl. Epi nan etap envolisyon, lè w rive nan etap envolisyon, sa yo pale de le soir de la vie, ou pral wè ti cheve w kòmanse blanch, ou pral wè ou kòmanse, si w gen bote, ou pral wè de sa yo vin rantre, paske ou kòmanse pèdi tout dan dèyè. Ou pral wè men w kòmanse tranble. Ou pap gen fòs ankò si w anvi avanse sa se ak men tranble, lè sa l ap gentan twò ta pou ou. E sa ki fè, se depi konnya pou kòmanse prepare lavi w. Labib pale antanke jèn nou dwe genyen pasyans. Nou dwe tann. Anpil fwa ou nan laj pou fè chwa. Ou nan laj pou fè chwa se vre ou fon chwa men ou twò prese anpil fwa. Ou twò prese e dèfwa nan twò prese nou, nou konn sibi anpil. E dèfwa lè nou fin sibi, se lè sa nou vin kote Bondye, wi Bondye se pa sa m te vle, wi Bondye se pa sa m te panse, se pa sa m te vle pou te fè. Men ou bliye, se ou menm ki te twò prese. Epi lè sa Bondye chita l kwaze men l l ap gade w. Wi, li p ap di w anyen, li kwaze men l l ap gade w, se ou k prese. Ou pa kite volonte Bondye aji nan lavi w. Antanke jèn, du point de vue spirituel, se kite volonte Bondye aji nan lavi nou. Se kite Bondye fè sa l ap fè pou ou a. E lè se Bondye k rantre men nan dosye w kite m di w, kèlkeswa sa k kanpe anfas li a, l ap tonbe plat pou w pase paske se Bondye k ap pase avè w. Se vre paran ka lage w, fanmiy ka bliye w, men pa bliye nan Sòm 27 vèsè 10, manman m ak papa m te mèt abandone m, Seyè a ap ranmase. E ranmase l ap ranmase w, l ap ranmase w ak de bra. Lè w gen pasyans, Bondye fè pi gran wout avè w. Dèfwa moun ou wè w te nan menm wout avè l, ou wè l pase devan w nan paske w prale pi lwen pase l. Li mèt pase devan w, ou prale pi lwen pase l. Ou pral fè pi gran wout pase l. W ap fè pi gran eksperyans pase l. E eksperyans ou yo, se eksperyans ki beni paske Bondye nan chwa w fè a. La jeunesse face à l'avenir. Avni se demen. Se sa ki avni. Se demen. Demen ki sa w ap pote, ki fwi ke w ap pote demen. On dit souvent, une vie sans avenir est un échec. Yon moun ki ap viv men ki pa gen yon objektif, w ap travay pou echwe. Se vre Bondye la pou l ede w. Men pa bliye Bondye ba w entelijans. Entèlijans la ou dwe ranpli l avèk konesans. M sonje gen yon ti dam ki ta pral konpoze nan nevyèm ane. Chak jou, li pa etidye, li pa al lekòl. Chak jou l nan montay. Chak jou l nan montay. Chak jou Bondye mete l nan montay. Rezilta bay, li di wi Bondye ap fè l bon. Men sanw pa etidye Bondye ap fè w bon. Rezilta bay premye moun ki echwe se li menm. Paske gen anpil nan nou ki mal konprann Bondye. Gen anpil nan nou ki kwè wi depi m kwè nan Bondye sanm pa poze aksyon wi tout bagay ap posib. Sanm pa aprann yon metye konsa yo pral banm yon djòb. Si w pa aprann yon metye, èske se konsa yo pral rete pou yo ba w travay? Yo pap janm ba w travay. Antanke jèn, se vre w aprann yon metye, men w pa mete prensip nan lavi w, èske w ap janm rete nan travay? W ap toujou di se vle yo pa vle wè w, bon w pa gen prensip. Ou pa gen lòd. Yo di w, yo di w vin nan travay la setè, lè yo gade setè se lè sa w pay benyen, nevè edmi, dizè, lè sa w parèt. Epi ou pral di, Woy le Senyè, men yo revoke m nan travay la Seyè, sa m pral fè, o non de Jezi, baka kanpe anfas mwen an pi tonbe. Se ou ki pral, baka anndan w ye. Se anndan w ye. Bondye se yon Bondye ki gen lòd, li gen prensip. Ou dwe mete prensip nan lavi w. Lavi w dwe gen prensip. La jeunesse face à l'avenir. Demen si Dye ve, jodi a se jèn, demen si Dye ve, kòman lavi m ap ye? Se depi jodi a pou m prepare avni m. Se depi jodi a sa m vle ye a pou m prepare pou li. Yo voye w lekòl, ou p ap aprann. Tout jounen se poudre, pwofesè mèt ap travay, w ap tchat. Di m sa w vle, èske w ap janm aprann anyen? W al konpoze, ou pa bon, w ap di se djab. Se ou k lakoz. Djab la anndan w wi. Se pou w elimine l anndan w. Elimine l anndan w epi gade pou w wè, fikse je w vè aprantisaj la pou w wè si w pap pase. Jounen jodi a, jèn yo pa kanpe sou aprann metye. Jèn yo pa kanpe sou aprann metye. Yo di, wi, m gen manman m la, manman m ap ede m. Men w pa konnen manman sa w gen la a, demen pita ki sa k pral pase? Pita, èske manman sa p ap tonbe l mouri? Èske papa sa p ap tonbe l mouri? Ki sa w pral fè pou tèt ou? Lè sa w pral mande moun 10 goud, 25 goud, 30 goud, 40 goud. Epi antanke jèn fi, moun nan lè li fin ba w li, li pral mande w regleman. Depi w manje lajan chango, fò w peye chango. Lè sa w pral di, lòt la lage dèyè w kòm yon akan. Wi. Depi jodi a, avni w antanke jèn, ou dwe prepare l. E Bondye ba w kapasite pou prepare avni w. Ou gen 15, 16, 17, 18 an, ou ka aprann yon metye manyèl. Menm ke w poko fini lekòl, men chak vakans aprann yon metye. Paske gon laj ou rive ou pa ka nan mande paran ankò. Ou pa ka rive nan 30 an ou lakay paran pou ap tann se paran ki pou baw manje ankò. Men nan laj ou rive a, ou dwe ka bay tèt ou manje. Ou dwe ka di jodi a si m soti, m ap rantre avèk yon 100 goud, m ap rantre avèk yon 40 dola. Epi lè lè a rive pou w bati yon fwaye, ou pral wè se pa yon big deal l ap ye non. Ou pral wè, ou deja fin fè tout preparasyon, ou p ap nan tèt kase. Ou pa gen metye nan men w, w ap di Bondye louvri pòt pou ou. E ou gen kapasite pou aprann yon metye. W ap di Bondye louvri pòt pou ou, fò w jwenn travay. Ki travay ou pral jwenn? Menm pak endistriyèl la, fò w gen metye pou travay ladan. Anpil moun kan vyèy travay nan pak endistriyèl. Ou pa konn kenbe yon egiy, ou pa konn koud, kòman ou pral fè? Di m sa w vle. Yo pral ba w travay pou w rive, ou chita ou gade moun, ou kanpe w ap gade moun, epi yo peye w, ou vire do w ale. Ou rive, ou mache tout anndan an, epi kon fini, ou al lakay ou, chak mwa yo peye w. Li pa janm konsa. Ou dwe prepare avni w depi jodi a. Ou dwe prepare pou demen, lè ou kouche demen. Pou w konnen ou gon kote ou te deja prepare. Ou te deja fè yon preparasyon pou w di demen si Dye ve, si m pa la, men kisa timoun mwen yo pral manje. Ou fè yon preparasyon nan lavi yo, nan 15 an, nan 20 an, pou w di konsa, ekonomi m ap fè a, men kisa m pral fè avè l. Pou di ke anvan m marye, men ki plan m genyen, fò m fè yon kay. Men di m sa w vle. Depi w pa gen yon plan pou avni w, gade w ap gade, w ap wè w granmoun ou pa regle anyen. Lè sa w ap di se ou Bondye pi rayi. Se pa vre. Ou te gen tout foug, ou te gen tout kapasite. Eklezyas di, ou te gen tout kapasite. Ou gen tout tan devan w. Pa tann se lè tan an mare lapli, se lè sa pou w kouri ay rantre pitimi an. Lè lapli a prèske tonbe pou w rantre pitimi an. Men depi davans, prepare pou mete anndan. Pou se pa lè lapli a kòmanse tonbe, lè sa pou ay ranmase, lè sa 3 ka ladan ap gentan mouye. Lavi nou, se nou menm ki responsab lavi nou. Pa bliye parabòl 3 talan yo. Premye a te twouve konbyen? Li te fè y tounen konbyen? Dezyèm nan te twouve. Li te fè y tounen. Twazyèm nan te twouve. E sa li te fè avè l? Li sere l. Gen anpil nan nou ki gen kapasite. Gen anpil nan nou ki gen talan. Nou sere l. A wi, m pa ka fè anyen. Yo rele w pou priye, m pa konn priye. Yo rele w pou dirije, m pa konn dirije. Lè Bondye vini, l pral mande w kòb. Ou gen kapasite pou aprann, se pou aprann. Ou gen kapasite pou egzèse yon bagay legliz la, ou dwe fè l. Gon lè k ap rive, se sa yo ki pral sèvi w pou vi w. Reflechi a lavi w maten an. Pa bliye! Pa bliye! Rejwi! Viv lavi w nan respè pou Bondye. Viv lavi w pandan ke Sentespri de Dye ap fè wout nan lavi w. Pa bliye ke avni w se ou ki responsab li. Ou dwe prepare avni w depi jodi a. E lè lè a rive pou w manje yon pen, ou va manje pen sa ak kè poze. Ou va manje pen sa ak kè kontan, paske pen sa w travay avèk syè w pou fè l. E ou va gen yon lajwa nan kè w. Se pa yon lajwa pou yon ti tan, men se pou toutan. Ke Bondye kapab beni w. Glwa a Dye, glwa a Dye. An nou remèsye Bondye. Senyè, Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye w pou se gran mesaj. Kote Senyè ou te itilize sèvitè frè Enock Pierre pou li kapab pale avèk lajenès, pou l kapab pale avèk nou. Maten an, nou mande w tanpri souple ou kapab kontinye ba li talan e pèmèt ke se pouvwa w ki kapab toujou itilize l nenpòt kote ke li pase. Pèmèt ke Senyè ou kapab kontinye fè l gras, ba l plis talan toujou patou kote l pase. Li kapab yon limyè, yon pòt pawòl pou ou Senyè. E nou menm Senyè Dye, e pèmèt ke mesaj sa li kapab enkane nan lespri nou. Se pa tande pou tande, se pa tande pou n ri, se pa tande nan zòrèy goch pou soti nan zòrèy dwat, men se pou nou mete an pratik. Tanpri avèk nou. E beni nou davantaj, o non de Jezi ke nou priye w. Amèn. Nou remèsye sèvitè a.